Shit, mesye, oh, banm bonè sa, mesye, m vin la, mesye, oh. Pa klè menm non, mesye, tafya m bezwen pran la, mesye, m pa klè menm non. Kèt, mesye, oh. Shit. Ay, sa m ta fè la? Shit! Oh, e patwon m ap vini. Oh, patwon! Oh! Ti jèn. Ah, nou la wi, patwon. Sa k pase menm? Ah, nèg poze. Ah, m gen lontan m pa kwaze w nan street wi menn. Ah, ou konnen, m la m pa fè bri. Men sa k bon, gad kòman ti vizaj ou pèch. Ah, ou konnen. Patwon, ah, afè m pa bon non, patwon. Sa w gen la? Apa w toujou pa bon menm, depi m konn misye. Gad on nèg mesye. M pap ba w manti la. Si w ta fè m pran yon kout kleren maten an, li t ap itil mwen anpil la. M pa wè klè menm, patwon. Sa menm, chak jou gen t ap pale de bagay kleren. Ah, bon, ou mezi kò w al manje, monchè. Ah, bay mwen sa w ap di la, patwon. Yo, talè. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m di w menn, èske w sou kou? Oh oh. Kòman m pa sou kou, patwon? Yo, m te byen bezwen w frè. Tande m non menn, gen yon misyon pou ou. Èske w ap ka jere misyon sa? Oh, byen rapid patwon, m ap voye anlè monchè. Yo, e pa bay moun tèt cho k pa regle non menn. Depi w tande di l menn, met tèt ou an plas. Oh oh, ah, ah, byen rapid. Depi nan se dragonne pou mwen ye, m ap jere tout bagay nèt. Poz ou, ah, mòcho. Ou pa. Gade. Ou wè jenòm sa? Ok, m wè misye. Men talè, sa w ap fè menm? W ap voye misye ale? Non, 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 li pa la. Talè, poze. Ok. Men ni. Ok, ok, ok. Gade misye byen, bro. Ok, m ap koute a misye. Sa w pral fè mwen menm? Ok, patwon. Ou pral ban m kontwòl misye, but se, ban m di w, e pa bagay ki ap pran tan non, menn. Ah, yon ti bagay byen rapid la, yon ti bagay byen. Ban m wè. Nan mwens ke yon semèn, fò w gentan ban m tout bagay. Oh, byen rapid, byen rapid. Epi, m ap ba w bagay. Ebyen, ban m di w. Bon, pou m montre w tèlman m sou bagay serye menn, kòm ou di m ou bezwen jere tèt ou la, m kòmanse met bagay nan men w. Oh, hey, sa piti lwen nèt, jere. Byen rapid. M pral ba w la byen rapid. Se m met bagay nan men w. Kenbe sa nan men w. Ok patwon, mèsi anpil patwon. Rès bagay yo m konn, ok. Gen nimewo lan deja epi m ap jere rès bagay yo sou moncash pou ou. Ok patwon. Yo, m kwè nan ou wi menn. Ou pa bezwen pè. Yo, m ale. Nan mwens ke yon semèn wi bro. Byen rapid. Ou wè depi ou ban m sèvis, m ap jere w ba. Bòs mwen yo konn ou pa ka gen pwoblèm. Byen rapid bòs la. Men m lage. Yo, m mèt ale frè. Ok byen rapid. Ok. Respè wi bro. Ok ok. Ok wa. Shit, mesye, sa pase la souvan wi. Ok, pa gen pwoblèm. Sa pou m di bòs la, m wè misye toujou wi. Ok, pa gen pwoblèm. ba nou. Men wi, men, bro. Pandan jan m ap gade la, m gentan imajine. Lè m ap byen gade la, menm yon ti machann m pa wè la. Byen gade la tou, wi. Bann mal poze, men. Ti bagay pou m pale, m pa wè lontan. Yo, m oblije la, ou konnen m p ap chita atè a non. Sa n ap fè, n ap chita sou mekanis. Bon la, men. Alèz men la, mesye. Sa k jere menm? Kòman biznis ou ap mache menm? Ou konnen, nèg la met gran manèv. Mwen k ap mete men. Konnen, gwo patnè men, gwo patnè k men. Ti gason fasil la men. Bon, ki mwa nou la mesye? Nan mwa avril la, jodi a 30 fen avril. Depi mwa edmi, depi mwa edmi la mesye. Depi mwa edmi mesye. Depi mwen t ap pase kote la yon ti fanm, ou konnen ou pa ka blaze nèg la menn. Oblije ret solo. Ou konnen men lòt semèn nan la frè, ou konnen m nan bat fè a la menn. Gade m kwaze a misye, se sou sèl bouda pou m ret. Ou nan bat fè? Oh. Jan m wè. Gade misye k pral bay mouda pwèt, mesye. Sa la ka bay moun mouda pwèt pou yo tonbe, mesye. Sa n di la, mesye? Yo, bon, an pasan, pa gen zanmi tou, men. Imajine w nan bat fè, ou ta Yo, gade yon bagay. Gade mwen menm ki gentan fin fè kontra la, mwen menm ki gwo nèg m pa pale, gade misye k di m pral bay mouda pwèt. Ou genlè ou al nan fè a tou? Oh bro, mwen k ap Se genlè konnen l pa konnen m pa ka pase devan li. Misye wè ti pwent ou konsa menm. M pral frape avè w. Mesye pa ban m respè a non mesye. Pa gen pwent menm tande menn. E afè m di w fò w pran bagay yo pi o serye menn. Men kilè w deside al frape la menm? E ou k pou ban m jwa a monchè. N ap gentan konkli sou sa. Apre sa menn, ou konnen menn, nan bagay ki gen rapò a biznis, pa nan bagay jwèt a nèg pase a ti fanm ap vann kredi non menn. Biznis pa gen jwèt sa yo ladan. A ou konnen menn, ou konnen nèg la e kolòn ou ye menn, depi nèg ap, jan nèg ap parèt sou a menn, tikèt. A fò w oblije jere misye menn. Ou konnen misye menn, a ti fanm nan menn, ou pa ka fè nèg la wont. Apre sa bay, bat fè a pa janm bezwen wo tankou The Rock. Yo, wo twò yo pa gen pou wo plis non frè. Wo sot The Rock. Bat fè w pa pou menn. Nou prale tande menn. Sa poko anyen la tande menn. Wè misye k ap pale ba la. M p ap pran devan. N ap pran devan. Gade misye genlè pa byen wè menn. Mesye. Bon lè mesye, pandan n ap pale a, m wè nou pa menm sousye de bagay la. Tankou pou ou menm m wè w lè w lage konsa menn ou pa menm sousye de bagay la. Yo, wè lè w ap bat fè menn, fò w nan pa nan bagay LP menn. Bon w ap kraze LP w souvan menn lè fin ou bezwen. Genlè, gade ladann li e l di nan fè li a tou menn. Gade bagay sa vre. M kòmanse frape menm lè a misye. Swiv on bagay pou vini nan baz la mesye. Sa vle di, sou mwen vle lage, a vre? E pa sa monchè. Bon, m kòmanse frape menm lè a misye. Gade m, gade ponyèt misye. Gade, gade, gade ti lestomak misye. Kounya nèg ap gade lestomak, ap gade ponyèt mwen. Chè, si w bezwen gwo nèg, fò w kanpe sou LP a, m di w, bat LP a twòp. Fò w pa, kòm m prale, m ap wè se pa piga e nan bay. Al mennen m nan douch. Se bagay serye m di w la menm. Wè misye k ap fè Nan djim m prale pou m al gwo nèg wi papa. E LP a k fò sa. Ay di LP ap fè m pa gwo nèg la. LP monchè. Ou wè lè m ap bat li deja? Ah, m pa bezwen wè bon bon m kòmanse frape menm lè avè w gade m gade ti bouda ponyèt ou. E ti bouda ponyèt sa w di w pral frape nèg la. Ou ka pa t gen menm kò tou, nèg wè plis rabi pou l pran tou. Bon ki misye non menn, konnen l pa konnen menn. Ah vre monchè. Ou pa anyen la non menn. Ti ponyèt nèg la, ou pa anyen la monchè. Ah monchè. Ay devan m ba ou wi. Bon ou konnen m te malad, fyèv la t ap sakaje m anpil, pou sa w ap gentan ap ouvè plis sijè sa la. Wi men sa fè lontan menn depi fyèv la tonbe monchè m pa janm Ou konn sa e pwen fèb nèg la li ye tou, depi w pale de li, li p ap janm kontan. Ou konnen depi w gon fyèv sou ou menn k ap sakaje w, w ap vin piti menn. M pa ta swete n vin la pou n pale pou kòmsi pou on nèg al lakay li fistre fache. Ah monchè, o e nou menm k ap trip antre nou. Non, misye vle fè m kòmanse fache la monchè, bagay li a. Ah monchè, bon e kolòn nou ye mwen. Sèl sa m di w menn, fò w pran bagay yo plis o serye menn. M konnen kolòn wi menn, men fò w jere sa tou monchè. Men pa gen pwoblèm menn. Kòm m wè w genlè soti pou w fache menn, pito n bay vag a bagay LP sa. Paske m wè w genlè, m wè w genlè fistre. Yo toujou depi w wè yon nèg la l ap fè bagay la w pale de sa, l toujou gen pwoblèm vre. Alo? Sa k ap fèt? M anfòm wi, e ou menm? Ok, pa gen pwoblèm. Kote w ye la? M nan lari la pou le moman. Sa k pase menm? Ou bezwen m? Oh. Enben ok, pa gen pwoblèm. Kòm mwen nan lari, ou mèt ban m 15 minit, m ap rive sou ou. Men, an pasan, di m ki bò w ye la. Vin kote m kounya, w ap jwenn mwen nan riyèl Kenlove la. Ok, m ap tann ou kounya. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Wi, ou te mèt vini, w ap jwenn mwen. Ok. Ah, ok, ok, m konnen sa, m ap vini. Dakò. Pa gen pwoblèm. Aloha, Eugene. M panse w ap vin ankò, cheri. Sa k fè sa? Dat lè w ap tann ou la. Bon emisyon w gen pou mwen. E sitou m gen lontan n pa wè. Se sa k fè m vini. M te tou nan lari tou. Ok, ou konnen m kanpe nan lari an, m vrèman alèz. M panse sa Bon, ak pwoblèm sekirite sa ki vrèman gen nan peyi a, nou pa ka alèz vre non lè n nan lari. Fò n pa bliye kò nou, aprè sa, sa k pase nou anfòm. Ou konnen, m sonje. Ou konn poukisa w vin la deja, pa vre? Wi. Kòm nou nan lari. Non, m poko konn objektif misyon lan, sof ke ou di m ke ou gen misyon pou mwen, m di w ok. Ok, mwen konprann. Gade l byen. Ou wè l? Ok, fason foto a fèt la, li yon ti jan flou, men m ka jere sa. Wi, li se nan dòmi m te fè foto an, sa ki fè. Ah, ok. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok. M jere sa. Depi se lajan m prèt ale. Pa gen pwoblèm. M kwè nan ou paske m konnen sa e ba ou ka ban mwen byen rapid silvouplè. Egzakteman. Men kounya se ou k pral ban m kontwòl misye paske m pa gen kontwòl li. Men, pou kote ou ka jwenn li an, li konn al sou plas Leyogàn nan epi gon yon restoran ki rele Lovers ki pi wo an, li konn souvan al manje la tou. Epi dèfwa li konn ap pase bò lari an tou. Ok. Konsènan lari an, m pa pral kanpe bò lari pou m ap ret tann yon moun. M ap fè tout mwayen posib mwen pou m al sou plas la nenpòt lè, petèt m a kwaze l la. M panse li al la souvan, ou kapab jwenn li la. Men ban m di w, se pa bagay pou pran anpil tan pou fè l. Nan mwens ke yon mwa oubyen yon mwa edmi, m panse fò ta gentan fè sa wi. Bon, m pa gen pwoblèm. Quand il s'agit de misyon ki gen rapò avèk lajan, m toujou prèt a tou. Men yon sèl bagay m ap di w, devan lajan m, m pa gen zanmitay. Pandan w fin mete m sou kou an, m pa konnen si m pa pral renmen avè l pou w ka jwenn sa w gen bezwen an. Men lajan m, fò w depoze l ban mwen sou plas. Ok, pa kwè nan ou wi. Ok. Dakò, pridan cheri. Ok, ou menm tou. Ok baby. Au revoir. Ok, pòte w byen. Alo sista, kòman w ye? Kòkòt ban m di w, m gen yon bagay ke m bezwen eksplike w. Donk m pa, m gon bagay k ap travèse m ok, donk m pa wè lòt moun ke ou m te ka eksplike sa. Sitou fason ke w konn pale ansanm avè m. Ou ka rive kote m, mwen bò kay agwonòm, mwen bò kay agwonòm nan. Nan 5 minit? Ebyen ok kòkòt. M ap tann ou wi cheri fòk ou vini wi. Dakò. Mezanmi. An pasan, nou te manje avan, non? Wi, m manje. Sandwich? Non, m te manje, m te manje. M te manje bannann a ze, ou pa t manje? Wi, m manje. Sa w te pran maten an? Si sandwich sa w manje, konnen li pran maten. Ah bon? Ebyen ki lè l ye la sandwich la depi maten sa? Non, men si m di w bagay, w ap kwè m? Ou poko di m. Ou konnen menm si m pa t manje depi w bò kote m m pa vle. Mèsi. Sa m ye la menm, yon konpliman? Sa plis ke sa. Tèt chaje. Paske m santi m plen e m santi m byen lè m bò kote w. Sa fè m plezi tou wi cheri lè ke m bò kote w. Yeah, donk, apre sa, ou te kite fanmi an anfòm la tou? Tout moun anfòm gras a Dye bò kote pa w. Ah ok, y ap lite a lavi a. M byen kontan. Sa fè m plezi cheri. Mwen menm m te kontan. Jan nou bèl. Mèsi. Men sa k fè w renmen bagay sa yo konsa? Kisa? Konbyen fwa ou wè m mete bijou? Pa di. Ay, menm mwen, mwen. Ah, m pa ka mete yon rad dekòte m pa mete yon bagay kanmenm pou mete l an valè. M santi m byen paske ou menm sa pwouve m lanmou ke w gen pou mwen an li se yon lanmou ki fò e ki sensè. Men m toujou di w sa cheri. M toujou di w ke m sensè ansanm avè w. M pa janm, ou wè m janm ba w manti? Lè w di pa vrèman m konn pa. Non, m konn ba w e vwala. M panse ke m ap goumen tou, m ap goumen pou m kenbe yes mwen tou. M ta swete sa, paske sa t ap fè m plezi anpil. Bon, a pa sa tou, fò w konnen nèg la pa twò konn ba yo ti. Mèsi. Depi nèg la gen bab. E sa fè w pa vle koupe yo a? Ou pa renmen konsa? M pa renmen, men lè w kite yo twòp menm tou. Mwen fè. Yo vle pou di m fè yo, m pa fè. Pa nèt non, men kanmenm, sa yon ti jan twò long, ou pa twouve sa? Mèsi. Vwala. Ey, bon, m santi m anfòm, m santi m anfòm lè m bò kote w. M santi lè m pase eksperyans sa yo bò kote w. Bon cheri, an pasan m pap rete ankò non. M oblije ale, ou konnen depi nan konje mwen pou fè manje. Ok. Avan tout, avan w ale, m gen yon kesyon pou ou. Ki kesyon? W ap jis chwazi youn ladan. A oubyen B. A oubyen B? B. Pran youn ladan. Ok, B. B, ok. Sa vle di, B a vle di lanmè. Serye? Ya. Nou pral benyen nan lanmè. Ebyen, ok. Men, m panse n ap prepare nou pou sa epi n ap benyen nan lanmè. Ebyen, ok, cheri, n ap benyen pou sa. An mete deyò. Bonswa sis. Bonswa sista, kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm cheri, ou menm? M anfòm wi. M espere tout bagay anfòm pou ou. Wi, tout bagay anfòm wi. Ou te jis rele m, ou te di m konsa ke gon bagay k ap travèse w. Wi, dabitid m kòmsi lè n ap pale se toujou manmi, cheri konsa. L annik rele m li di m, m bezwen al ret tann mwen sou plas lan. M etranje, kòmsi se pa vwa ou di, se kòmsi se yon lòt moun. Epi m ale sou plas lan, m fè prèske dezèdtan, m pral nan twazèdtan, li pa janm parèt. M vin kòmanse santi m anvi depasyante. Epi jis aprè l parèt, menm salye l pa salye m. Oh, oh, kòman sa? Nou pa ansanm ankò? E sa ki parèt yon mesye a pou mwen. Ou di pa m nan pa t ap janm fè sa. Epi m chita, m ap pale, m di, e mwen k salye l. M di, bon cheri ou vin la menm salye ou pa salye m, m pa ka kenbe men Woody ankò. Kenbe men l, li rale men l nan men m. Epi sa k pral plis fè m mal se ke m wè l parèt yon ti jan pal, biza. Se kòmsi se yon etranje, vizaj la parèt familye pou mwen men ofon se kòmsi m pa resanti l, m pa retwouve l ditou. Epi menm kote a l di m ke nou p ap ka ansanm ankò. Oh, kòman? Tèlman fè m mal. Dayè ou konn nan ki pwen ke m te renmen Woody. M te toujou konn ap di w fason ke m renmen l. Kòmsi jan ke li rive sou mwen tou sa, li pa ban m okenn eksplikasyon. Sèlman sa, epi lè m ap lonje men m pou m kenbe l, l ap rale men l nan men m, li leve l ale, l kite m sou plas la. Malgre m rele l, li wè m ap kriye, m rele l, li pa tounen, li jis ale. Bagay sa tèlman domine m sista, anfen, anfen. Ou konnen sis mwen ye, a di ke m te di w ke m renmen w anpil, Ou te toujou di m sa, se sa k fè se ou m rele, paske m pa vle moun lakay mwen konn bagay, paske yo te pale m twòp, ou ka konprann sa. Men pou m di w byen, Roody pa yon move moun. Si w wè l fè w sa, gen yon rezon. Rezon, jis paske kòman l brize kè m nan, fò w wè sa m di w lan tou, m ta pa di l move moun, men fason, m pa jwenn eksplikasyon vre. Ou wè desizyon sa l pran an, franchman, li met dlo nan je l. Menm manje l pa ka manje. So, sa vle di ke l ap reflechi anpil bagay. Men siman, gon bagay dèyè l. Sa vle di ke li ka pa ka ba w vrè rezon an, men m si ke gon bagay. Men ou ka konnen l tou piske Roody pwòch avè w. Se pou sa m rele w, jis paske m bezwen eklèsi sou dosye sa. Paske m pa ka konprann. Leswa lè m kouche, kòmsi m ap poze tèt mwen kesyon. Poukisa? Poukisa se Roody pa m nan ki di m sa? Sa k pase? Paske li te pwomèt mwen ke menm si tout moun yo te kanpe, li menm sèl li t ap kapab, men pa sa m ka di. Sista bagay lan domine m. Li domine m. Ou konnen li domine m, domine m. M konn sa m ap fè. M ap rele Roody, m ap pale ansanm avè l. Sista fè sa pou mwen. Fè sa m fè w konfyans. Bon, m pa si ke m ka konvenk li non, paske li se yon moun ki vrèman, a vle di ke lè l ap fè yon bagay, depi li gentan pran yon desizyon, pa gen moun ki ka tounen l sou li. Men, m ap eseye wè si m te ka fè yon pale ansanm avè l pou ou. Men ou konnen, Angeline, tonton m, tout moun sa yo konnen, lè w te vin nan kay la, yo gon jan yo gade w dwòl. Men mwen m te vrèman apresye w, a vle di ke san m t al ansanm avè w. Men, m ap gad sa m ka fè pou ou. Paske m kwè si m di l yon bagay, li ka eseye koute m, men si w wè l pran desizyon sa, anfen. Humm. Men sista tout sakrifis m konnen m fè pou Roody, pa gon lè Roody di l bezwen m kòmsi pou m ap, m toujou disponib pou li, m toujou la pou m tande l, m toujou la kòmsi depi l bezwen m sèlman l rele m, m konn kite lekòl mwen pou Roody, ou ka imajine w, kounye a sakrifis sa yo, sa m pral di fanmi m? M oblije kòmsi lakay la m kòmanse kòmsi pa ka rete, paske depi moun yo wè m yo gentan santi gon bagay ki pa mache, e m pa ka di yo kisa. Kounye a w ka imajine w nan ki sitiyasyon ke m twouve akoz de Roody? Bon sis, bon m pa kwè tankou desizyon sa misye pran an. Fè anpil sakrifis pou Roody sista. Imajine w dèfwa m konn kite lekòl mwen. Depi Roody di l bezwen m, m toujou disponib pou li, m pa janm kòmsi refize Roody anyen. Epi kounye a ou konn kisa m pral di moun yo? Kisa m pral di fanmi m? Depi yo wè m sèlman, kòmsi yo gentan wè gon bagay ki pa mache. Franchman m rive nan yon sitiyasyon m pa wè sa pou m fè. Franchman, m pa wè li. Paske li rele l li pap pran apèl mwen, ekri l li pap reponn. Ah. Ebyen sis, jan wè ke m di w lan, ban m eseye pale avè l pito. Petèt m a eseye konvenk li. Ebyen ok sista, m ap m konte sou ou. Ou konnen sis renmen w anpil. Mèsi cheri, paske w te di m, kòm ou te di m ou pral yon kote, donk m ap lèse w ale. Ebyen ok, n ap pale. Mèsi wi sista. Ebyen ok, dakò. Dakò cheri. Bon frè m, bon bon konnen m ap vini epi ou pa kite anyen mwen, yon ti mango ta kite m non. M pa t konn si w t ap vin la cheri. Kote w ye talè m pase nan pye mango m jwenn de sa yo. Se pa konbyen li fin byen menm. A di e se sa w te kite m mwen? Bon m pa t kite l pou ou non men. Gade yon frè m renmen anpil. Epi de mango w kite m senpleman? Bon ou konnen. Yo pa fo, yo pa fo, mango yo pa fo frè m. Apre sa, ki jan ou la menm? Bon, avan yè m resevwa yon apèl. E m pa t janm swete resevwa apèl sa. Ki apèl li ye la? Imajine w byen kiyès ki rele m. Hello. Sa e kiyès li? Nana. Nana? Sa fè sa vre? Bon, li ban m yon randevou sou plas lan. M al kote l. Lè m rive, premye bagay li di m, li di m konsa ke ou ba l randevou sou plas lan pou l tann ou. Li fè 3 zèdtan ap tann ou, ou pa janm vini. Lè w resi vini an, menm salye w pa menm salye w menm. Epi ankò, humm, sa w mande l, ou di ou mande l kite. Bon m panse sè m, m panse li eksplike w tout bagay. Men gen de fwa, w ap wè menm telefòn mwen, mwen oblije fèmen l. Paske lè l rele m, m pa ka wè sa pou m di l. Paske m vin rive nan yon moman la, waw, bagay la vrèman, vrèman di pou mwen. M yon kote, m lakay mwen, Bondye fè w konnen ou nan kay la ou wè ki jan y ap sèvi m pèsekisyon nan kay la. Gen tonton m menm, misye menm menase m. Paske li di ke m ap menase eritaj yo. Paske menm m te prè pou m fè nenpòt sakrifis pou Nana. Men akoz tonton m ap menase m, li di si m marye a Nana, li di Nana p ap fè menm ennan, n ap pèdi vi l. Fò m di w lè n te sou plas la, lè m ap di l ke mwen menm avè l ke nou p ap ka kontinye, tèlman kriye, m vin rive yon moman, m pa ka wè sa pou m fè. Se lè l ap kriye a, m vle kriye kote l la e m pa vle l wè sa, m oblije leve, m ale m kite l chita sou plas la. Sa ap fè m mal vrèman, sa ap fè m mal. Bon. Li te konfye m. Li konfye m yon misyon. Menm ke m konnen ke misyon sa l konfye m nan, li ap vrèman enposib pou l reyalize. Paske m konn pou ki rezon ke ou te di m kite l. Men, li fè m konfyans. M wè parèt yon jan enposib. Men m konnen poukisa w pran desizyon sa. Bon, m pa wè sa m pral di l. E l fè m konfyans. Sè m, pou m byen di w ke ou mèt di Nana m p ap ka retounen sou desizyon m. Paske mwen te di l ke kite mwen kite avè l la, se paske m vle pwoteje l. M konnen, m konnen. Men m p ap ka tounen.